Chè oditè ak oditris nou, mwen salye nou nan non Jezi. Non pa mwen se Monica e ou wè chèn nan Kwè Kamèl. Yon kwè kote w ap jwenn bon ti konsèy dous, men sèlman gen pe konsèy m ka di ki dous, men ou menm la m pa konn si w ap konsidere konsèy sa tankou yon konsèy dous. Paske te m di nou, èske nou konnen se konsèy ki plis bon pou nou, ki plis nouri nanm nou, se konsèy sa menm nou di ki anmè, nou jwenn li anmè, nou pa di l dous non. Lè nou jwenn yon moun k ap di nou bagay yo jan l ye, k ap pale nou laverite, gen pe laverite ki pa dous pou nou non. E jounen jodi a, m pote yon konsèy pou nou, e se nou menm lè nou fin tande konsèy sa a, n a fè m konnen si nou te jwenn konsèy sa kòm yon konsèy dous oubyen yon konsèy anmè. Sijè jodi a se, fè atansyon pou pa pèdi tèt ou pandan w ap ede vwazen ou jwenn tèt pa l. Sijè sa, n ap jwenn li nan Matye 25, vèsè 1 a 13, kote li se parabòl 10 jèn fi yo. Parabòl 10 jèn fi yo, se youn nan parabòl mwen plis renmen. Depi m te timoun piti, m te konn tande prèch de li. E m te konn li l e m te vrèman renmen l anpil. E se pandan tou dènyèman m ap li parabòl la ankò, lèfini tou m gen yon kesyon ki vini. E pou moun ki pa konnen parabòl sa, m ap fè yon ti jan esplike nou parabòl sa. Parabòl la se pale de 10 jèn fi. Senk jèn fi yo se jèn fi ki gen bon konprann, lòt senk jèn fi yo, yo pa, e se tèt chaje. E tèt chaje yo, tout 10 jèn fi sa yo t ap soti pou yo al rankontre mesye marye a, pou yo t ale nan yon nòs. E pandan yo soti, senk ki gen bon konprann yo, yo pran lanp yo, lèfini tou yo pran boutèy plen gaz de rezèv. Lòt jèn fi yo, petèt yo ta panse de lòt bagay, men yo pa t pran, sèlman yo pran lanp yo, men yo pa t pran rezèv, yo pa t pran gaz pou rezèv. E pandan y ap tann mesye marye sa, dòmi twonpe yo. E poutan, lè yo leve, senk jèn fi tèt chaje yo vin mande jèn fi bon konprann yo ti kal gaz. Men jèn fi bon konprann yo di konsa yo pa ka ba yo paske yo pa gen ase pou yo tout. E konsa, yo te voye yo al achte. E pandan senk jèn fi tèt chaje yo t al achte, li te vin twò ta paske lè yo te retounen, mesye marye a te gentan rive e pòt la te gentan fèmen. E lè mesye marye a, lè yo rele mesye marye a pou yo ouvè, yo sipliye pou yo ouvè pòt la pou li, mesye marye a wè yo, e fini tou mesye marye a di konsa, ke franchman, pawòl serye, l pa rekonèt ki moun yo ye. E n ap pral li l. E kòm m di nou, Matye 25, vèsè 1 a 13, li di konsa: Se konsa, nan peyi wa ki nan syèl la, se va tankou istwa 10 fidonnen ki pran lanp yo sòti al kontre lamarye. Senk nan yo te tèt chaje, senk lòt yo te gen bon konprann. Tèt chaje yo te pran lanp yo ase, yo pa t pote gaz de rezèv. Men sa ki te gen bon konprann yo te pote yon boutèy plen gaz ansanm ak lanp yo. Pandan yo t ap tann mesye marye a ki te an reta, yo tout pran kabicha, dòmi vòlò yo. Nan mitan lannuit yo, yon sèl rèl pati: Men lamarye! Ann al rankontre li! 10 fidonnen yo leve, yo prepare lanp yo. Tèt chaje yo mande sa k gen bon konprann yo: Tanpri, ban nou ti gout nan gaz nou ap pote, paske lanp pa nou yo ap mouri. Men, senk ki te gen bon konprann yo reponn: Non, nou pa kapab, paske pa gen ase pou nou tout. Pito n al achte nan men machann yo. Antan tèt chaje yo al achte gaz, lemarye vin rive. Senk fidonnen ki te pare yo antre ansanm ak li nan kay nòs la epi yo fèmen pòt dèyè yo. Pita, lòt fidonnen yo rive, yo pran rele: Mèt! Mèt! Louvri pou nou non! Men mesye marye a reponn yo: Sa m ap di nou la, se vre wi, m pa konnen nou. Apre sa, Jezi di yo: Se poutèt sa, pa kite dòmi pran nou paske nou pa konnen ni ki jou, ni ki lè sa va rive. Kòm mwen di nou deja, parabòl sa se yon parabòl mwen konnen depi m piti. E se yon parabòl m te renmen anpil. E m sonje lè m te konn li parabòl sa, sa m te pran, sa m te konn aprann se ke pou nou toujou prepare nou, pou nou pa kite dòmi pati avèk nou, paske nou pa konn kilè Jezi ap retounen. Fòk nou rete ap veye pou dòmi pa pati ak nou. Jounen jodi a, mwen twouve parabòl sa nan yon lòt fason. E fè atansyon wi, paske m pa di sa m sot di a pa bon non. Senpleman ke Bondye fè m wè, e fè m wè chapit sa nan yon lòt fason, nan fason ke li te ka aplike nan lavi pa m. Paske bon, Bondye se granmoun li ye, e li pale avèk pitit li jan l vle. Li te konnen sitiyasyon m t ap pase a, e poutèt sa, li te ban m sa pou ki te ka ede m nan moman an. E nou wè nan istwa, nan chapit sa, nan Matye 25 la, kote Bondye, Jezi ankò ap pale nou an parabòl. Men sèt fwa si, li konpare peyi wa ki nan syèl la avèk istwa 10 fi donnen ki pran lanp yo. Konprann, 10 fi donnen sa yo ki pran lanp yo, y al tann mesye marye a. E anvan nou kontinye, mwen ta renmen ke nou chanje kèk ti mo. M ta renmen pou nou konpare kèk ti mo, e n ap kòmanse avèk lanp. M ap chanje mo lanp la pou limyè, paske poutèt e sa lanp vo, e pa vre, li vo pou l bay nou limyè, pou l klere fènwa. Konsa tou, m ap chanje mo tèt chaje a, e m ap fè yo yon definisyon. Yon moun tèt chaje, se yon moun ki pa mezire konsekans aksyon yo. Yon moun iresponsab, san konsyans. Menm jan nou wè senk tèt chaje yo, senk jèn fi tèt chaje yo. Jèn fi sa yo, yo pa t mezire aksyon yo, non. Yo pa t mezire konsekans aksyon yo. Yo pa t panse ke si yo pa t pran gaz, yo pa t panse ke yo ta pral bezwen l, ou konprann? E malgre sa, yo pati konsa. Pa gen youn nan yo ki te sonje pou yo pran gaz. Petèt yo te ka panse ke yo t ap gen tan pou yo gen tan rezoud pwoblèm sa. Ou konprann? E konsa tou, senk jèn fi bon konprann yo. Mwen menm la, mwen espere ke nou tout konnen kijan yon moun bon konprann ye. M espere ke nou tout konn kòman yon moun bon konprann aji. E yon moun bon konprann, se yon moun ki pridan. Yon moun ki aji ak prekosyon, yon moun ki panse epi ki prepare davans bagay li gen pou l fè. Pandan jèn fi yo t ap tann mesye marye a dòmi pati avèk yo. Nan, lè fini tou nan mitan lannwit la, gen yon moun ki vin di yo konsa pou yo prepare pou yo leve, paske mesye marye a ap vini. E lè sa yo, tout jèn fi yo leve, y ap prepare lanp yo. E lè sa, senk fi tèt chaje yo, lè sa yo reyalize ke yo bezwen gaz. Nou wè? E lè sa yo reyalize yo bezwen gaz. Epi y al mande jèn fi bon konprann yo gaz. E bon konprann yo, yo di konsa, non, m pa ka ba w gaz yo, paske si m ba ou, e p ap gen ase pou nou tout. Konprann? E se nan moman sa ke lè m te fin li, mwen gen yon kesyon ki vin nan tèt mwen. An jeneral, lè m ap li Labib mwen, lè fini tou m gen kesyon, sa se yon konsèy m ap pote pou tout moun k ap tande m yo la. Lè m ap li Labib la, lè fini tou m gen yon kesyon, mwen, sa mwen fè, mwen gen yon kaye. Depi m gen yon kesyon, mwen ekri kesyon an pou m pa bliye kesyon an, lè fini tou, pou m ka poze yon moun ki gen plis, m ta di ki gen plis konesans ke mwen. Paske gen de fwa, fò nou pa dwe panse ke nou toujou konnen, non. Gen bagay nou pa konprann, fò nou al mande esplikasyon moun ki gen konesans. E pa nenpòt moun, non. E pa nenpòt moun ki pa li Labib nou al mande, non. Men nou mande yon moun ki ou konnen ki gen konesans. Ou ka mande si w gen manman espirityèl ou, papa espirityèl ou, pastè legliz ou, konprann? Ou ka poze kesyon sa. Sa se yon bagay trè enpòtan, konsèy, yon bon konsèy dous m pote pou nou, e ke pou nou ekri nenpòt kesyon nou genyen. E pandan m t ap ekri kesyon sa, la menm mwen santi ke Sentespri Bondye ban m repons la. E repons sa, te m di nou yon bagay. Repons sa, m pa t jwenn li dous pou mwen non, paske m santi se li menm menm ki t ap pale avè m. E li fè m reyalize yon bagay ke m pa t wè, men li fè m wè sa. Kesyon an m t ap poze a, se, poukisa ke lè jèn fi tèt cho yo te mande jèn fi bon konprann yo ti kras gaz yo, poukisa yo pa t bay? Nan Matye chapit 5 vèsè 42, li di konsa, bay, bay lè moun mande ou. Pa refize prete moun ki mande ou prete. Men, e poutèt sa, m t ap poze tèt mwen kesyon. Ebyen, poukisa senk jèn fi bon konprann yo te refize bay moun tèt chaje yo ti kras gaz? Poukisa malgre yo te refize bay nan gaz yo, poukisa mesye marye a te kite yo antre nan peyi wa a? Nan peyi wa ki nan syèl la. Paske nou konnen pou nou menm, pou nou al nan syèl, fò nou renmen pwochen nou, e pa vre? E Matye di nou ankò pou lè yo mande nou, pou nou bay. Pou nou pa refize lè yo mande nou prete. Enben, poukisa yo menm, jèn fi bon konprann yo pa t ka bay nan gaz pa yo? E mwen menm la, mwen mete m nan sitiyasyon pa yo, mwen di, si m te nan plas jèn fi bon konprann yo, an nou parye si se mwen menm m t ap bay. M pa t ap bay tout, m pa t ap bay tout gaz mwen, non. Men, olye m ta bay yon ti kras pou nou tout te ka rive, ou konprann? E pandan m t ap di sa, Sentespri a di m konsa ke si m te panse mwen se te pati moun, jèn fi bon konprann yo, lè fini tou m ta bay gaz mwen an, ebyen franchman m pa t janm pati bon konprann yo. Paske si m te gen bon konprann, m pa t ap janm bay gaz mwen. E m ap esplike nou. Senk fi bon konprann yo te reprezante jèn fi ki pridan, jèn fi ki aji ak prekosyon, yon moun ki pare. Nou konprann? Senk fi bon konprann yo se fanm entèlijan yo ye. Yo pa t ap janm bay gaz yo. Padon, wi. Yo pa t ap janm bay gaz yo jèn fi tèt chaje yo, ou konprann? Paske sèl sa yo te genyen. Lanp la reprezante limyè, lanmou, sipò, tout bagay ki bon. Gaz la menm se li ki fè limyè briye. Gaz la vo pou li ede. Si se pa t pou gaz la, pa t ap gen limyè pou klere fènwa, nou konprann? Senk jèn fi tèt chaje yo menm, yo reprezante nenpòt moun ki aji san yo pa mezire konsekans. Jèn fi sa yo pa panse avèk konsekans pa pran gaz la t ap pote. Yo te panse yo t ap gen tan devan yo, epi ti tan yo te genyen an, yo te gen tan wi mezanmi, men ti tan yo te genyen an, yo te dòmi, dòmi pati avèk yo. E kou yo leve, li te twò ta, pa t gen anyen yo te ka fè. Fènwa te gentan anvayi yo. Ou konprann? Yo pa t gen gaz, yo pa t gen lanmou, yo pa t gen sipò. E m ap di nou, nou konnen gen anpil kretyen, sitou pou jèn yo. Yo renmen ede lòt moun. Yo renmen, yo panse se sikològ yo ye, oswa terapis. Yo toujou renmen moun kontan, moun zanmi yo, yo ta renmen yo wè kontan, fanmi yo kontan. E sa pa yon move bagay, non. Okontrè, sa se yon bon bagay. Men, gen de fwa, lè w ap ede moun, fòk ou dwe konnen ki kote kapasite w pou ede lòt moun ka rive. Fòk w konnen ki kote w ka rive pou ede moun sa, wi. Fòk nou fè atansyon pou nou pa pèdi lè n ap eseye pote sekou bay yon moun ki pèdi deja. E pandan m ap pale sa kounye a, mwen m ap sonje ke yon ansyen kondisip mwen, kondisip lekòl mwen, yon jou l te soti, l t ale naje avèk yon gwoup de zanmi. Kèk gwoup zanmi yo te soti naje. Epi youn nan zanmi nan lanmè a l te ye, lè fini tou, li kòmanse neye. M pa t konnen si se naje l pa t konn naje konsa. Men ansyen kondisip lekòl mwen an menm, li antre pou l al sove zanmi an. E mezanmi, ou konn kisa k pase? E ansyen kondisip mwen an ki pèdi lavi l, wi. Li mouri. Kòman l fè mouri? Paske li te eseye al sove zanmi l. Ou konprann? E poutèt sa m di konsa ke anpil nan nou pou nou pran prekosyon ke lè nou ap ede yon moun pou se pa veye, se pa ti gaz nou an n ap bay. Matye 5, vèsè 42 di nou pou nou bay lè moun mande. Men li pa di pou bay sa ou pa genyen, non. Paske si ou pa gen yon bagay, ou p ap janm ka bay. Konprann? Si ou pa genyen, ou pa ka bay lòt moun li. E Jezi pa ta janm vle wè moun ki te prepare pou li, ki te fè tout lavi l ap prepare pou li, lè fini pou l pa ta vin jwenn li. Ou konprann? E pandan mwen t ap poze kesyon sa, poukisa senk jèn fi yo bon konprann yo pa t bay moun tèt chaje nan gaz yo a? Sentespri a mande m si m te gen ase gaz pou m bay. Si se pou bay, nou tout ka bay. Nou gen libète pou nou fè sa nou vle. Si se pou bay, m ka di, men, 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 m vle ba ou, m ap ba ou, m ap ba ou. Men, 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 èske m gen pou m bay? Ou menm, ou gen bagay pou bay, w ap bay la. Èske w gen gaz? Paske pa bliye, lè jèn fi tèt chaje yo te mande jèn fi bon konprann yo gaz. Sonje sa jèn fi bon konprann yo te di, wi? Yo di, m p ap ka ba ou paske mwen pa gen ase pou nou tout. Èske w gen ase pou ou? Lè w fin bay ti sa w genyen an, èske w ap rete? Èske w gen rezèv ou menm? Lè mesye marye a vini, èske w ka ale avè l lè w fin bay ti kras ou genyen an? Te m di nou, ou konn ki pi gran erè nou fè lè n ap ede moun? Lè n ap ede moun, nou pran responsablite moun la, nou mete sou do nou. Nou pran chaj moun la, nou mete sou do pa nou. Nou panse ke nou ka ede moun la pou kont nou. Nou bliye ke Bondye la avèk yo. Matye 11 vèsè 28 di, vini jwenn mwen, nou tout ki bouke, nou tout ki anba chaj, m a soulaje nou. Nou tande byen? Jezi pa di nou konsa pou nou bay chaj nou, pou nou al pote chaj moun, non. Fòk nou fè konnen moun sa ke, te di moun sa konsa, gade, gade yon bagay, chaj pa m la, se Bondye m renmèt li, paske m pa t kapab avè l. Ou konprann? Bondye pa di w, gade, vin ban m chaj ou a, lè fin di w, ay pran chaj vwazen w la non. Ay pran chaj sè w, ay pran chaj frè w la non. Li pa di w sa non. Okontrè, ou menm la, responsablite w se pou w ay pataje avèk moun ki gen pwoblèm la pou di l konsa, te m di w yon bagay. Bay Bondye, remèt Bondye chaj ou a non. Si l pran pa m la, l ka pran pa w la tou. Ou konprann? Èske nou konn sa? Gen anpil jèn kretyen, menm la m konsidere m youn ladan yo. Yo ta renmen wè fanmi yo, zanmi yo, moun yo renmen a, moun yo ta wè pataje vi yo avè l, yo ta renmen yo pou yo remèt lavi yo nan men Bondye. Se la yo kòmanse melanje yo nan aktivite moun ki konvèti yo, wi. Paske yo panse ke lè m antre nan aktivite pa yo a, petèt yo va wè m, o, m pa, o, s on fou fanatik Bondye m ye. E pa lè pa yon moun k ap 24 sou 24 ap pale de Bondye pou fè yo fou. M pa vle fè yo pè pou yo pa vin aksepte Bondye, ou konprann? Gen anpil ladan yo, e konsa yo panse, e poutèt sa yo kòmanse, yo vle antre nan aktivite moun e konvèti yo, pou ke lè yo pataje avèk yo konsa tou, yo ka di konsa, a, kòm m pataje kèk fwa avè l, kounye a, lè m pataje kèk fwa avè l la, lè m di l konsa pou vin legliz avè m, l ap vini, wi. Ou konprann? E te m di nou, m p ap kache nou sa, men menm la m se te yon moun konsa, e se konsa m te konn panse, m te konn panse ke paske mwen pa fè tankou m pa aji tankou yon fou fanatik Bondye avèk yo, ke petèt jan m aji a, yo ka vin wè, m ka vin ankouraje yo pou yo antre legliz, lè fini tou pazapa pou m ap preche yo levanjil konsa. Anpil fwa, se avèk ide sa yo nou apwoche zanmi nou k ap konbat avèk depresyon. Sèlman, veye pandan w ap ede l soti nan depresyon pa l la, pou ou menm ou pa tonbe nan lòt pou w pa tonbe nan depresyon pa w. Ou konprann? Menm jan ak defen kondisip mwen ki t ap ede zanmi l la sove epi se li menm ki mouri. Veye pou sa pa rive w. Ede pwochen w se pa yon move bagay non. Okontrè, mwen ankouraje w pou ede l. Ede l, men pa fè l responsablite pa w. Pa fè l chaj pa w, fè l chaj Letènèl. Bondye la pou li ede moun ki bezwen. Konsèy sa a e pa sèlman emosyonèl non, sinon espirityèl e ekonomikman. Pa bliye ke lè nou bay manti pou sove yon zanmi, se gaz ou w ap bay li. Lè nou ale kote yon zanmi envite nou, kote prezans Bondye pa la, kote prezans Bondye pa pran plezi kote sa, se gaz ou w ap bay. Lè ou pran machin manman w pou al mennen zanmi travay, malgre manman w te di w pa pran machin la, se gaz ou w ap bay. Chak peche nou peche, malgre se pou te fè yon byen, yon bon aksyon, se gaz nou n ap bay. Veye ke ou menm ou pou pa pou bay gaz, veye ke ou menm ou gen ase gaz. Jodi a mwen ankouraje w pou menm jan avèk senk jenn fi bon konprann yo, pou konnen ki valè gaz ou genyen. Lè Sentespri te pataje bèl konsèy sa a avè m, mwen te vrèman bezwen tande l paske m t ap pase nan yon moman ke m te panse ke depi m bay yo manti, malgre m konn di konsa Bondye konn kè m, Bondye wè m pa vle fè okenn bagay ki mal, se yon bon bagay mwen vle fè, men si se manti m ap bay, e gaz mwen m ap bay wi. E gaz mwen m ap bay. E konsèy sa a te vrèman itil pou mwen. Se poutèt sa jounen jodi a m vin pataje l nan kwè karamèl la avèk nou. E m ap konfese nou ke lè m te resevwa konsèy sa a, m pa t jwenn li dous non. Li franchman li te yon ti jan anmè pou mwen. E nou menm la, nou rive nan dènye moman an, e nou menm la n a fè m konnen ki jan nou resevwa konsèy sa a, si nou resevwa konsèy sa a te dous pou nou, oubyen li, nou te jwenn li anmè menm jan m te jwenn li. Pa bliye pou nou pataje bèl mesaj sa a avèk zanmi nou, avèk fanmi nou. E pa bliye pou nou rete nan lapawòl Bondye. E pa bliye konsèy mwen te bay nou pi bonè a, se ke lè nou gen nenpòt kesyon pandan n ap li Labib la, se pou nou ekri l nan yon moso papye, nan yon kaye, pou plis devan, pou nou pou ay mande pastè oubyen nenpòt moun ki gen plis konesans ke ou, oubyen tou se konsa tou Sentespri a ka reponn ou kesyon sa. Paske gen defwa lè w poze Bondye kesyon, li reponn ou wi. E pa pou nou pa dwe neglije non. Paske Bondye la, li ka pale avè w. Se tout sa m pote pou nou pou jounen jodi a. Rete avèk lapè Bondye.